di a. Lè w antre nan yon sal dakouchman, si gen 10 kabann, mèt di w 9 ladan yo se Ayisyen ki ladan. Paske Ayisyen fè pitit anpil nan peyi a. Non sèlman pitit sa yo y ap fè, pa bann pitit ki san papye y ap lage nan peyi a. Paske yo pa ka, ou konnen lopital isit nòmalman gratwi. Sa vin fè ke se la yo menm yo toujou vini. Sa montre ke nou menm otorite yo nou sipoze ta pran yon desizyon. E youn nan bagay mwen menm mwen t ap panse avèk kòman nou te kapab ede pèp nou k ap soufri, ki bezwen atansyon, ki bezwen atansyon medikal k ap soufri, m t ap panse a yon sòt de klinik mobil. E kòmsi yon sòt de lopital k ap mache de zòn an zòn, kòmsi yo rele sa le pli souvan klinik mobil, k ap mache de zòn an zòn, kote ke n ap kapab e bay moun sa yo atansyon medikal, n ap kapab fè de konsiltasyon pou yo, e pa sèlman vini fè konsiltasyon ba yo medikaman non, kote ke n ap kapab fè de swivi pou yo. Paske le pli souvan nou konn wè klinik mobil yo, jan yo fè yo, y ale nan yon zòn, paske m konn patisipe nan plizyè, n ale nan yon zòn, nou jis fè konsiltasyon pou moun yo, epi nou ba yo medikaman, nou voye yo al fè de tès, ke le pli souvan nou pa menm voye yo al fè de tès menm, paske nou gentan konnen ke nou p ap wè ansanm avè yo ankò. Men non. Kwè m ta panse, m ta panse ke èske nou menm otorite yo, nou pa ta sipoze pran desizyon kote ke nou kapab mete de klinik mobil, kote ke nan chak zòn nou te kapab travay. Paske le pli souvan, youn nan bagay gen, nou konnen nan tout kote gen yon kominote, yon kominote ayisyèn, toujou gen yon legliz. Pa janm pa gen yon legliz. Mèt pa gen anyen, men legliz la, li toujou la. Sa vle di nou te kapab kòmsi nou travay de konsè avèk chak legliz yo, nan chak kominote ke gen ayisyen, paske tout kote w ap pase w ap jwenn ayisyen. W ap jwenn ayisyen. Sa vin fè ke nou te kab travay konsa, kote ke nou pase de kominote an kominote, epi.